on nèg mete m sou yon track a Mèdès. Tout anvi m. M plis anvi Mèdès ke Fantom. Kore talan peyanm. Non, Fantom se yon konkou. No way, man. Plis anvi Fantom, janm di Mèdès ke Fantom. Wi. Yeah. Wi, pou piti, pou monte l piti. Yeah, laj pa fè moun gran. Pou monte l piti, m t ap frape tèt Mèdès tout kote. Tout beat tranbandè, m p ap ba w manti, m anvi manje Mèdès. E t ap tout anvi m on nèg mete m sou yon track a Mèdès. Tout anvi m. M plis anvi Mèdès ke Fantom. Kore talan peyanm. Bon, byen ke m wè lè m pale ou pa twò tande, m pa konnen si w tande pati sa a, Mèdès. Ou pa tande m byen, menn? Monchè, sensèman, e lèse m avwe w ke eksperyans m ap fè Sendomeng lan fè m konprann anpil moun k ap viv Sendomeng. Monchè, ou konnen isit la se yon kote ki desantre moun. Kòman w di? Kòman w di? Isit la se yon kote ki desantre moun. Deviso. Paske ou wè Sendomeng frè m. Bon wap pale se wap pale wè bagay sa moun yo pran l pou fè anpil lòt ou konnen nèg la te bezwen fè bòz li patati patata men mwen menm map sèvi avè l pou mwen fè moun yo konprann yon reyalite man. Ou wè lè w vin Sendomeng si w pa genyen yon bon bwa dèyè bannann ou li kapab fè w bliye si w se rapè pou w al fè pòno. Li kapab fè w bliye si w se rapè pou fè masisi. Li kapab fè w bliye si w se rapè pou al rale zam sou moun nan lari paske vi a di anpil. Se sa k fè anpil fi isit la rantre nan sa k pa sa. Poukisa mwen apwoche, m fè apwòch mwen an konsa? Se paske M ap gade vizaj PIC k ap eksprime l konsa, se pa PIC sa ke m te konn kwaze kot frèt la oubyen nan geto yo k ap eksplike m jan ke li renmen m, jan ke li renmen lyrics mwen. Se pa PIC sa ki te konn ap di m jan ke depi lontan m ap fè kalanbou, m ap fè miltisilabik, m te an avans sou tan. Menm PIC sa te di ke m pa fè mizik, se liv mwen ekri. Ou konprann? Donk, m vin konprann rapidman se Sendomeng lan ki devise misye. Epi kesyon koze Fred lan, ou konnen alepòk, misye te genyen pwoblèm avèk Fred. Ou pa ta fè yon ide frè m. Mwen menm avèk Fantom, nou fè tout yon nwit ap konvenk Fred pou l repran PIC. Ou pa ta kwè sa? Kounye a, Fred rale nou, rale tout prèv de tout zak malonèt, de tout iregilarite ke misye fè, Fred konvenk nou ke PIC se pa yon moun ke l vle travay avèk li ankò. Men tout lè sa, mwen menm a Fantom nou anba, n ap eseye ting ting Fred pou nou wè kòman nou te kapab pèmèt ke misye rejwenn dil li, paske franchman a lepòk, mizapa de monotoni ke misye genyen lakay li an ke l ta sipoze fikse, men se youn nan bèl MC ke kilti nou an konnen. Sa vle di, m pa t janm wè PIC kòm yon edmi, e m pa t janm wè PIC tou kòm yon moun m ta renmen al peri jiskaske l oblije fè yon seri de chwa malerezman ki fè ke li pa ka gen fòs ke l te, ke Fred te fè l genyen an, e ke kounye a l oblije ap pale nenpòt jan de moun, pou m pa di de mwen, oubyen genyen nenpòt move konpòteman, Wè sa m ap di w jis pou l kapab refè sirfas oubyen pou l kapab toujou viv swa de rezo oubyen de m pa konnen kèlkonk. Men kwè m si w vle, yon jèn gason ki kwè nan demen, yon jèn gason ki aple a gen pitit, oubyen yon jèn gason ki gen manman, ki gen de zanmi, ou wè sa m ap di w k ap gade l, gon seri de konpòteman m garanti w ou ta sipoze genyen, gon seri de liy ou sipoze bay tèt ou. Mwen menm m pa pral pran sa kòm yon ensilt jan moun yo ap fè l nan lari a. Ou wè misye ap pale de Fantom, l ap pale de Mendès, lèse m di misye ke, ou wè FM, FM se chamo ak charyo pou charye tout chay yo, y ap charye w si chwa w yo se challenge sa yo. Ok? Talè, m ta renmen, talè, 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 talè. Pi, e, Mèdès, m ta renmen w redi sa pou mwen ankò. Wow, Gok Show. Ou tou bon nan moman an. Ann ale. M di w FM, an palan de Fantom Mèdès, se chamo ak charyo pou charye tout chay yo, y ap chare w si chwa w yo se challengeab sa yo. Paske zèv nou yo gen plis valè ke tablo Picasso. Lè pa misye pa egzanp te al eseye etèn lanp Frèd Dat te limen pou li a, tout moun wè jan Piklaso. Yo, brother, nan emisyon Grann Di a w fèmen pil dan w yo, se piblik la ki klase w, pa bliye ou te elèv e w te fanatik MC ki pi klas yo. Banm eseye reprann. A bon wi, banm eseye reprann. Yeah. Li di, misye, nou menm, zèv nou yo gen plis valè ke tablo Picasso. Depi lè misye t al eseye etèn lanp Frè Dayk te limen pou li a, tout moun wè jan Piklaso. Nan emisyon Gandhi an, misye annik fèmen pil dan l yo. Yo pa menm ban m tan pou m choute misye, se piblik la ki klase w. Ti elèv sa a, avan l te vin rapè, li te fanatik MC ki pi klas yo. Ou wè tout miltisilabik, tout teknik m ap fè anndan yon senp ti bat bouch. Kote misye nan dimansyon avèk tout kalite flo ke mwen genyen pou li pou li bat mwen sou yon trak. Sa pa fè sans. Ou wè m soti nan Picasso, m al tonbe nan pik laso, sa vle di misye sòt. Ou wè jan pik la sòt, ou konprann? Ou tou wè jan pik la so. E fanatik yo pa menm banm. Men ou konnen tout sa w ap di yo la, yo ap anrejistre. Y ap rete. Se piblik la ki klase w, epi m di misye konsa, avan l te vin atis, li te yon elèv ki t ap aprann de MC ki pi klas yo. Sajès gen bagay nan men. Epi m di w FM se chamo ak charyo pou charye tout chay yo, y ap chare w si chwa w yo se challenge sa yo. Al dòmi tande piti. Antouka, m panse ke misye gon twoub, gon maladi ki rele twoub de pèsonalite. Misye gon pwoblèm de twoub pèsonalite. M panse misye dwe chache konn kiyès li ye. Epi pou li konn kiyès lòt moun k ap viv otou de li yo ye. Kisa moun sa yo fè ki fè yo gen valè ke yo genyen jounen jodi a, tankou Mèdès, tankou Fantom. Epi pou misye travay pou l konstwi tèt li tou. Pou l ka enspire jèn k ap vin aprè yo menm jan m te enspire l, menm jan m enspire Toby Anbakè, menm jan m enspire yon ekip lòt gran rapè jounen jodi an menm. And that's a period. Pardon? M mete pwen dèyè sa w di a. E sa m di. Non, moun yo pral tann mwen bagay. Kisa? Wè, mwen annik la wè bagay sa la bon. Si m ta Si m t ap fè misye favè, m t ap moute sou yon bit wi, m t ap kòmanse l konsa wi, jan w wè m ap, m t ap ba l 4 ti miltisilabik sa yo youn dèyè lòt. Pikaso, Piklaso, Kiklaso, Pi klas yo. Waw Gòk Show ou tou bon nan moman. Yo mèt koupe sa wi ki M kwè nan tout sa ou sot ban nou non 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 kòman M pa rann misye sèvis sa paske m pa vle m pa vle m pa vle m pa vle ke Fred mouri yon dezyèm fwa. Si se mwen ki pou reveye misye, m regrèt sa pou li. Bagay la ka rete konsa paske tout moun konn kiyès ki kiyès anndan sosyete a. Tout moun konn kiyès ki kiyès anndan kilti hip hop la. Nou mèt fè m konfyans. Pa gen nou moun la k pa konn kisa m reprezante, pa gen nou moun la k pa konn sa PIC reprezante. Kounye a, si PIC bezwen moute nan nivo pa m nan, ke l travay, li vini.